Zanmanm, nou gen plizyè pwen trè enpòtan pou nou wè la a, zanmi. Nou gen dosye Boutba ansanm ak Dyefò. Nèg w ap gade nan ekon nan la a, zanmi, se Dyefò Dò. Youn nan nèg ki t ap rache, koupe rache nan Maryani, touye moun, vann tè moun. Lè nèg karavàn yo t al dèyè met do l atè, zanmi, l rele Ti Lapli. E nèg M30 lan, Ti Masansè, pot ranfò pou li, epi yo vin ateri a Boutba. Krazis mwen. Zanmanm, m pral ba w tout detay. Boutba k fè chicken wings a misye. Boutba k t anvi manje barbecue. M pral vin ba w detay talè. Komisè gouvènman Pierre Elliott nan Tigwav. Misye zanmi ki son alye komisè Muscadin. Boul grenn Muscadin zanmi, li met pye l atè. Misye sèmante zanmi, bandi p ap travèse Tigwav. Krazis mwen. Bandi pa ka pase Miragwàn, yo pa ka pase Tigwav, sa w tande a la a zanmi, zòt gen pwoblèm. Humm gen youn pi wo a la a zanmi, a m di w manje pa ka rive jwenn li. Nèg yo bloke bagay la anba. Imajine w se Muscadin, ou pase Muscadin li pa gentan pran w, wè sa m di w, Elliot p ap kite w pase. Ou imajine w nou te gen yon azò nan Okay zanmi. Nou te gen yon azò Aken, wè sa m di w, nou te gen yon azò ki kote ankò, Senlwi di Sid. T ap gen kriye pou zòt. Ay zòt, zòt pa vle moun bloke nèg li yo lè nèg y ap pase. Wè sa m di w, zòt di kite bandi yo antre Okay. Donk m pral fè w swiv zanmi ak tout detay, komisè Elliot ki pale zanmi, m pral fè nou swiv tout bagay. Antouka. Maten an nou konnen te gen antèman, m di aprèmidi an, e Néhémie Myrtil. Polisyè USGPN nan, m te bay li sou Facebook, m bay li sou YouTube, m potko pale sou sa. Donk nou t ap asiste antèman an maten an zanmi, fanmi k ap kriye, paske depi se moun ki mouri, e toujou konsa, wè sa m di w ap toujou gen moun ki tris. Tèt chaje. Vini zanmanm nan premye pati a ak koze Boutba. Dyefò Dò. E nèg sa w ap gade nan ekran nan la a zanmi, nèg sa te rete on pwen pou l met Maryani sou do l. Li fè sa l vle. Li vann tè moun li vle. Bandi! Depi w fache l elimine w zanmi. Lè lapolis zanmi nèg karavàn yo santi misye, yo santi misye kòmanse twòp pou tè. Misye kòmanse twòp nan Maryani an zanmi. Nèg yo al fè sa yo konnen zanmi pou yo mete do l atè. Misye zanmi sa l fè l mande li rele Ti Lapli, wè sa m di w, li rele Gran Ravin, li bezwen ranfò. Kisa Ti Lapli fè ansanm ak nèg Ti Masansè yo zanmi, yo voye kolòn bout ba yo. Donk se misye zanmi ki vini avèk bout bal nan Maryani. Ah, ou pa t konn sa? Misye vin ak pitit li nan Maryani. Donk bout ba zanmi e moun sa yo e moun ki amoral. Bandi sa yo a moun k ap panse, ou pral di moun nan pou èske l pa gen konsyans eksetera. Se pa moun zanmi k ap reflechi, k ap panse. Bout ba zanmi, m pa konnen si se nan televizyon, sou TikTok, l ap gade Ayisyen k fèk al nan Biden yo, k ap manje chicken wings, k ap manje pil vyann, bout ba k fè babekyou a misye. Te gon reyinyon la zanmi, al pale eksetera. E bout ba genlè wè misye ap gra nan men l la. Nèg sa ki malere zanmi an m di w. Bout ba gad kwis misye. Bout ba k fè chicken wings, wè sa m di w a misye. San bay rans. Donk pa gen moun ki pran lapèn pou lanmò Dyefò, m sezi bagay sa. Moun nan mouri pa gon moun pran lapèn pou li, tout moun sezi de men nan tèt. Gon kote nan videyo a zanmi. W ap gade bout ba manchèt la, wè a m di w tankou gwo bouche. Moun k ap vann vyann bèf, k ap siye, k ap chache ti moso vyann, ti taso. Bout ba yon ti jan bagay, l zuzu wi, l pa manje nenpòt kote nan vyann nan non zanmi. L ap chache ti taso wi, nan vyann nan pou l ka bagay wi, wè nèg yo sou recho a la, y ap manje nèg la wi. M poko janm sezi konsa. Donk bout ba manje Dyefò, Dyefò dò. M te ka konsidere Dyefò dò kòm papa bout ba. Se misye k antre la a zanmi nan Maryani a bout ba. Humm e bout ba gen telefòn nan menn kounya wi Dyefò. Li gen telefòn nan menn. L ap gade moun k ap manje chicken wings. L ap gade pil vyann moun k al nan Biden yo la, moun Etazini k ap poste. Ou wè sa m di w, on peyi, manje pa antre Maria, pa gen manje, pa gen kamyon pase anyen. W ap vin nan reyinyon kot nèg la la byen gra, vin pale anpil la, zanmi nèg yo tou grangou nan men w la. Yo kòche nèg la. Na degaje nou. Kounya la zanmi si ta gon lòt ti reyinyon, Ti Lapli ta anvi al kote Boutba, Boutba se yon nèg la k renmen reyinyon l. Donk Ti Lapli te ka pase nan reyinyon an. Fè Boutba fè tanpèt avè w. Boutba gentan fè chicken wings a misye a, ta fè chiktay a Ti Lapli. Boutba! Ou poko grangou ankò, frè? Bout bout. Si w grangou, rele yon lòt nèg vin nan reyinyon, men Ti Lapli Gran Ravin la, l pap fè anyen. Rele l vin nan reyinyon. Ou ta jwenn Izo bout ba w viv! Nèg razis mwen. Ou t ap met vyann nan frijidè. E sa gra! Nèg razis mwen. E bout ba nan moman la a, zanmi, se chicken wings l ap fè. Pa gen rans. E bout ba kanpe an KFC. Gen jwèt zanmi. Donk si nan moman an la a, on nèg vle al nan reyinyon Maryani, fè bout ba konnen. Li vle kanpe on KFC nan Maryani. Bout ba wi zanmi. Nèg razis mwen. Nou tout wè videyo a. Nou tout wè l. M poko janm sezi konsa. Nèg la, si tout fwa se te on moun li pa t konnen, se on moun zanmi, li nan konpeti, pa t gen konpeti, ou pa nan konpetisyon a nèg la, ou pa nan konkirans. Ou wè sa m di w? Bon, sa ka ye nan lespri m li ye, paske depi nèg la vin twò towo zanmi, bout ba se on towo li ye, li p ap dakò pou se towo l non. Si Dieufort konnen l pral vin la, l pral pase bout ba lòd e mwen ki te vin avè w, ranje fòm, pa gen rans konsa non. Ou pa wè sa Anel Joseph te fè lè l te sove nan prizon an zanmi? Li konnen l pa ka tounen 5 segond. Paske Izo gentan la, se Izo k alatèt. Ou pa ka vin mande nèg la plas la. Izo t ap bagay ou zanmi filango. Li deplase l pran direksyon Latibonit pou li. E menm jan an wi, Dieufort genlè panse l pral vin ouvè kò l la a zanmi, wè sa m di w, pandan bout ba bezwen ouvè yon KFC, yon KFC. Bezwen ouvè yon KFC nan Maryani pou l vann chicken wings. N ap konn moun. Ti Lapli! Fè yon kout pye al wè bout ba mwen silvouplè. Wè sa m di w, al nan reyinyon. Izo! Silvouplè, fè yon kout pye, a m di w. Al nan reyinyon kot bout ba pou nou silvouplè. Tèt pa dwat! E sa pa t ap ka fri l non, e ou pa t ap ka fri misye non, e bout ba. E figi l plen bleng bleng, li t ap fè lwil la sote, fè lwil boule. Ann kite sa zanmi, ann kite sa. Ann rive nan Tigwav. Mesye Eliot, komisè gouvènman an zanmi k met pye l atè. Ou wè sa m di w, m renmen lè yon moun gen modèl. Misye apresye Muscadin. Ou wè sa m di w, gen anpil respè pou Muscadin, se yon komisè li ye tou zanmi. Ou wè sa, l ap fè menm travay la. Yo nan bon liy nan, yo nan bon bò a. Donk komisè Muscadin ki son egzanp pou tout lòt komisè pou yo swiv. Sa ka rive lòt semèn nan la zanmi wè komisè gouvènman Okay la zanmi, komisè Richemond nan lari tou, l ap fè tchèk zanmi, li pa dakò gang rantre nan Okay. Li p ap etone non zanmanm. An nou swiv imaj Tigwav yo ansanm avè m zanmanm, ann gade. Enben vwala, chè ami entènot, lizay Lapèl dè Zantiy, enben jan ke ou kapab konstate l la, donk se bip, bip ki akonpanye komisè gouvènman Tigwav la, nou vle pale de mèt Pierre Elliott Paul, enben la ki nan lari an la, donk k ap tcheke kèlkeswa machin, donk k ap gen pou franchi, donk pou pase nan vil Tigwav nan moman n ap pale a, keseswa machin, moto, donk k ap travèse, enben la, enben yo kanpe l, donk yo tcheke pasaje yo, yo tcheke chofè yo, yo tcheke anndan machin yo, yo tcheke sou do machin yo, donk tou sa se nan objektif nou ta kapab di pou anpeche, donk nou kapab di move je, donk travèse vil Tigwav pou al non sèlman swa pou ta etabli nan vil Tigwav oubyen pou ta travèse vil Tigwav pou ale nan okenn lòt vil anndan peyi a. Donk se konsa, bip li akonpaye, bip se, alò n ap raple w bip li menm se brigad entèvansyon di pakè, donk ki la, enben la k ap tcheke kèlkeswa machin, donk avèk moto. Vwala, donk komisè a li sou plas e li akonpaye mesye yo la, donk e travay la y ap fè li, donk nou kapab, donk ou kapab konstate l la, chè ami entènot. Vwala. Komisè Elliott, kenbe zam ou nan men w. Ou pa konn kote yon malandren ap sòti. Komisè toujou kenbe zam ou nan men w, menm jan w wè Muscadin toujou kenbe zam li nan men l rèd rèd. N ap swiv. Leve mayo zanmi, leve mayo. Poukisa nou leve mayo a pou li? Leve mayo zanmi. Se pa jodi a sèlman. E avan m kòmanse, kite mwen salye nou. E mwen pwofite okazyon an pou mwen voye senpati mwen bay kòlèg mwen, omològ mwen, du kote de Miragwàn, an palan de CG Muscadin, ke nou tout konnen, la fwa dènyè, li pèdi papa l. Se nan rezon sa, nan sans sa, mwen pwofite mikwo laprès pou mwen salye l, pou mwen voye tout senpati mwen ba li, paske nou konnen li nan moman de doulè. E mwen tou pwofite okazyon an tou pou mwen voye senpati mwen bay yon jounalis parèy nou ki apèn pèdi papa l, ki se Sikou Mackenzie, jounalis Kiskeya, jounalis RBI, Radyo Tele Beatrice, oubyen Radyo Beatrice Inter, e mwen voye tout senpati mwen jodi a bay 2 moun sa yo, kote youn nan laprès la, lòt la li menm ap travay pou konbat kesyon ensekirite nan rejyon an, nan gran Sid la. Ebyen kisa sa reprezante pou mwen? Kòm nou te konnen l, nou te nan yon moman de twoub, kote ke nou gen anviwon de 2 mwa, nou konnen ki sa ki te pase atravè le peyi, notamman nan la jiridiksyon de Petit Goâve, nan komin Ti Gwav. E aprè mwen fin konsète avèk ekip mwen, epi mwen jije bon jodi an, mwen te gen yon alèt sou yon machin, lè nou tcheke machin nan, nou tcheke moun nan, e si nou t ap swiv, e malerezman, e nou pa jwenn anyen, e moun nan di nou, moun ki te avè l la, ki te pwòch li an, li pa t avè l, e l pa t nan machin nan, li te gentan deplase. E se rezon sa, jodi an, nou mete pye nou atè kòm nou toujou konnen, nou gon misyon pou nou kenbe jiridiksyon de Petit Goâve, pou nou kenbe komin de Petit Goâve, pou nou kenbe Gran Sid la. E tout moun ki ta met nan tèt yo pou yo ta vin nan Gran Sid la, n ap di yo non. Gen yon maryaj, gen yon sinèji ki devlope. Sinèji sa ki devlope antre lè komisè ki Gran Sid, nou panse ke Gran Sid lan, n ap fè tout sa k depan de nou pou nou di tout moun ki ta met nan tèt yo vin fè dezòd nan Gran Sid lan, nou ap di non, n ap kwape yo. E sesi se yon mesaj nou voye bay tout jèn gason ki ta met nan tèt yo, yo kapab rantre nan kesyon de banditism, vini vin tabli kò yo nan jiridiksyon Tigwav, n ap di yo non, nou la. Nou la, nou kolabore antre nou nan Gran Sid lan, nou ap mete pye nou atè a, e kèlkelanswa moun nan, n ap di yo pa vini, si yo vini pou malè yo. Ou poko resevwa menas? E menas, n ap di nou menm, antanke chèf de pousuit, nou pa kab resevwa menas nan men pèsonn moun, kòm nou te konnen l, sa k te pase nan peryòd yo, kote yo Tigwav, e nou voye tout felisitasyon bay popilasyon Tigwav la, avoka, grefye, uisye, pwofesè lekòl, direktris, direktè lekòl, prèt, vodouizan, Nou voye tout se, nou voye tout felisitasyon pou yo, paske tout moun sa yo te rele nou, yo te di nou pa pran nan entimidasyon, se moun ki pa vle wè byen pou jiridiksyon an, ki pa vle wè byen pou komin nan, ki te vin fè ti dezòd nou wè ki te fèt la, men erezman, avèk anpil estrateji, nou te arive metrize nou nou menm, sa k fè nou pa t tande te gen deblozay nan lavil Tigwav. Nou gentan idantifye moun yo. Pandan nou idantifye moun yo, n ap di popilasyon an kontinye kolabore avèk lajistis, kontinye kolabore avèk lapolis, paske Tigwav, nou kapab di polisye nou yo, yo trè kolabore ak lajistis e ak popilasyon an tou. Si n ap swiv, nan mouvman yo Tigwav, te gon maryaj ki te fèt, ok, ant lapolis e lajistis, popilasyon an li menm pa t vini vin nwi nou, e nou menm tou nou pa t nwi popilasyon an, la sèl choz nou te di tout moun yo gen dwa manifeste, men limit yo. Efektivman, moun ki t ap manifeste yo, yo menm, yo te sòti nòt denonsyasyon yo, kote ke gen moun ki te ale nan pakè, gen moun ki te vini nan rezidans mwen, lakay mwen, moun ki t ap òganize mouvman sa yo te denonse sa, e erezman nou gentan idantifye moun yo, trè pwochènman n ap tande le pakè. Swa la nan lavil de Petit Goâve, paske yè swa mwen gen yon moun ki rele m, ki di m komisè gen nan anviwon de a pwoksimite de mache Seradòt, ok, m pa vle di andwa a pou moun yo pa konnen a kiyès m ap pale, m ap di yo ke nou gentan gen enfòmasyon. Yon dènye mesaj. Nou gentan gen enfòmasyon yo de twou chouchou. Nou gen enfòmasyon de plizyè seksyon kominal. N ap di yo ke n ap met pye nou atè. Kisa l ye kòm dènye mesaj? 1, n ap di ke mèsi bokou a tout moun. Popilasyon an kontinye kolabore ak lajistis, kontinye kolabore ak lapolis. Près, nou kapab di se poumon sosyete a. Paske nou k ap chèche enfòmasyon pou nou enfòme, enfòme sosyete a, n ap di nou ann fon maryaj pou nou kenbe Gran Sid la, notamman lavil de Petit Goâve, lekòl, tout moun, nou konnen ke se lekòl ki mete n la jounen jodi a. San lekòl, nou pa t ap jounalis, nou pa t ap avoka, nou pa t ap anyen. Nou t ap yon bagay, petèt se pa sa yo nou t ap ye. Ok? Alò se jis pou m di nou, moun ki kenbe zam yo, n ap di yo depoze zam yo. Mèsi bokou. Zanman m, tèt chaje. Se te komisè Eliot, wè sa m di w, sa sèlman komisè kenbe zam ou nan men w. Wè sa m di w, ou pa konnen kiyès k ap parèt devan w. Menm si se yon 9 milimèt, li pa oblije yon manch long, kenbe yon bagay nan men w komisè. Nou pa nan rans, paske ènmi an ka sot nenpòt kote. Antouka, n ap swiv zanman m, yon lòt epizòd pou talè ankò.